Ami entènot yo, nou kontan antre lakay ou pou jounen jedi 18 avril 2024 la. Nou twouve nou nan Pòtoprens, pou pi presizeman, nou nan Chan de Mas la. Ebyen, jan nou ka konstate la, se lameri k ap fè netwayaj nan lari a. Ebyen, lameri pran dispozisyon pou netwaye tout Chan de Mas la. Nou konnen arete 7 manm lan sòti. Èske se pou enstalasyon fèt oubyen ke lameri pran dispozisyon sa pou fè netwayaj nan tout lari Channmas la, zanmi entènot? N ap gade bòs yo ki avèk pèl yo nan men yo. Se meri Pòtoprens e k ap fè netwayaj sa sou tout Chandmas la. E nou konnen Chandmas la e ki gen anpil fatra nan tout kwen yo. Ebyen, jodi a lameri vini avèk machin li, traktè l pou fè netwayaj sou tout Chandmas la. Èske se pou konsèy 7 manm lan enstale nan jou k ap vin la yo? Nou poko konnen, men nou menm nou la pou nou moutre w kòman sa ye pou jounen jedi a. Se lameri k ap fè netwayaj nan tout kwen ki sou Channmas la. Netwayaj la ki kontinye, nou pa konn depi kilè lameri fè netwayaj sou Channmas la. Ebyen, arete a sòti nan, gouvènman sòti arete a, 7 manm lan, yo gen pou l enstale nan jou k ap vini yo, men nou wè netwayaj gentan ap fèt sou tout Channmas la. Gade mesye yo k ap sanble fatra la pou mete nan machin nan. Espas sa ke nou wè n ap moutre w la, se espas ki te gen anpil fatra. E nou pa konn kilè meri Pòtoprens ranmase fatra sou Channmas la. Men jodi a la nou leve, nou wè bòs yo ap retire fatra nan tout kwen ki genyen nan Channmas la pou rive jis bò palè. N ap gade la, n ap wè yon Channmas ki vrèman bèl pou jounen jedi a. Èske enstalasyon pral fèt nan jou k ap vin la? Nou poko konnen. N ap gade palè nasyonal ki anba la. Ebyen, Channmas la, se netwayaj k ap fèt ladann la, nan moman ke n ap pale la. Vwala, y ap di, e site non majistra Luckson Janvier ki se majistra meri de Pòtoprens. Èske se pou enstalasyon konsèy prezidansyèl la la a n ap degaje nou netwaye Channmas la la a? E travayè yo la k ap retire ranblè atè nan lari a. E se moun k ap travay nan meri Pòtoprens.